Misye di m yon bagay la, wi. Misye di m koulè a pa pwotokòl. Ban m pran misye pou misye ka eksplike m, pou misye ka eksplike m sa l di a. Paske si misye ban m yon konsèy, paske mwen m prè pou m aprann chak jou. Bro! So! Yeah, bro. Pale avè m cheri. Ou di m koulè a pa pwotokòl. Sa... Ah, ou la? Maestro! Yes, ou la? M la cheri. Ok. Gen 3 tip de koulè lè w ap chita bò kote milyonè parèy ou pou ta sipoze mete. Ok. Se ble, Ok. Ble prezidansyèl la, ble, kòm m pa raple m ki koulè ble sa non, men prezidan yo renmen mete l anpil. Ok. Gen nwa. Ok. Epi gen yon gri, gri sann nan. Ok. Ou wè sa m di w lan? Yeah, yeah. Mwen renmen vès la w mete a, men ou pral, m santi w pral diferan pa rapò avèk tout milyonè sa yo k pral chita a. Ok. M santi ou pral parèt tankou ou se yon envite espesyal. Ok. Ou pral parèt tankou yon atis. Ou plis parèt tankou yon atis. Ou fin pale, frè m. Pa rapò avèk, m vle w sanble ansanm avèk milyonè parèy ou yo. Pa di anyen ankò, frè m. Pa di anyen ankò, frè m. Se jan m sot ba l ye. Pa di anyen ankò, frè m. Pa di anyen ankò, frè m. Lè se pitit malerèz ou ye, pitit sòrèt ou ye, e vou w ap fè, w ap aprann, frè m. Pa di anyen ankò, frè m. Egzakteman. Gen 3 koulè, se ble a, nwa lan, epi gri sann nan. Senp, gri senp. Ou pa bezwen di anyen ankò, frè m. Ou pa bezwen di anyen ankò, frè m. E pitit malerèz ou ye, ou pa t gen fanmi k ap eksplike w bagay yo byen chak jou, frè m. E aprann w ap aprann. E ou fin pale, frè m, ou fini. Se yon nèg k ka ba w konsèy, yon nèg k ka ba w konsèy, frè m, se e paske l renmen w, se paske l pa rayi w, frè m. Bon, m dakò ou tande m tou. Oh! Ah, monchè, bon, kiyès m ye pou m pa tande w, frè m? Epi w di m yon bagay, se fini, frè m. Paske si w ka di m sa, frè m, se paske w renmen m, frè m. Si w pa. M dakò. E Labib ki di w konsa, ke n toujou bezwen yon moun ki pi piti pase nou, frè m. Ou konprann? Sa vle di, si Labib di l, frè m, se pa mwen k pou ap fè gwo kòlè, frè m. Lè yon moun ba w konsèy, frè m, si w vle retire tèt ou, papa, paske m p ap mete w ankò. M gon fanatik Jan Claude Van Damme, Jan Claude Van anpil, e sipoze kanpe an ble. Bon chans pou mwen, bon chans pou mwen m gen rad. Bon chans pou mwen m gen rad, frè m. Bon chans pou mwen se pa yon rad m jis achte konsa, frè m. Ou konprann, frè m? Sa vle di ou gen plis ke yon douzèn la? Oh! Granmoun 12 se ran se 365 jou ane a genyen monchè. Si l gen 365 jou m vin ak 365 vès la, ou fou? Zanmi frè m. E janm sot ba kap pale. Ou fou tande m sann. Pa fè sa monchè, pa fè sa. Depi m di w pa fè sa, pa fè sa monchè. Depi m di w pa fè sa, pa fè sa. Ou konprann sa? Depi yon nèg ba w konsèy, se paske l renmen w wi papa. Mwen renmen tande pawòl ou anpil. Madanm mwen konn gen pwoblèm ansanm avè m lè m ap tande w men m di non fò m tande janm sot ba. Pye kwochi a papa, si misye te konn tande konsèy moun, Jodi a la, e pa sou sosyal ke l t ap bon, se ka Etazini l te konn vòlè. Se Etazini l te konn vòlè, kounye a l pa tande konsèy moun, al fè atake Janmsotba, men pou kounye a l pa ka met pye l Lèzetazini ankò. Sa vle di frè m, lè w tande konsèy, se yon benediksyon. Se yon benediksyon Bondye ba ou. Ban m retire, ban m retire tikèt, ban m yon segond cheri pou m ka retire tikèt la sou sa a, paske m pa t konnen li m t ap mete jodi a. Retire tèt ou. Pow! Retire tèt ou. Ki koleksyon sa menm? Monchè, monchè si w al gade sou sa, sa vann, sa vann 7500 dola ameriken frè m. Al gade pou w wè pou w pa di e blòf m ap bay frè m. Men mak li la frè m. Depi w di li apwouve. Salvatini frè m. Salvatini kòd ble. Salvatini. Se an Itali, se an Itali m achte sa yo frè m. Sa vann 7500 dola ameriken frè m. Ou tande m frè m. Sa vle di, e paske se ou, e paske se ou frè m. Sa vle di la m bon maestro, la m bon. Ah monchè, ah monchè. Ou trè trè bon la monchè. Oh! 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 Epi di m nan non cheri. Gade yon koulè. Epi kòl sa bon tou maestro, kòl sa bon tou. Egzakteman, tou egzakteman, li bon. Li te ka senp, li te ka jan w mete l li bon. Kòl la te ka senp men li te ka konplike an menm tan tou. Yes, yes. Li ka senp, li ka konplike. Mèsi. Mèsi. Paske mwen m kwè nan konsèy anpil bro, sa k fè m rive kote m rive a Sann. Ou konprann? Se lè w sot ba frè m, lavi a granmoun, e chak jou w ap aprann ladan l, e chak jou w ap aprann ladan l, paske depi w pa t gen manman w papa w ki te fè wout sa yo pou ou frè m, se e moun ki renmen w ki pou fè yo pou ou frè m. Ou konprann sa? Kareman, kareman, kareman. Granmoun, depi yon moun di yon bagay frè m, mwen m la pou m aprann chak jou bro, chak jou. Chak jou, frè m, chak jou. Tann mwen, maestro, ban m chwazi nan soulye yo tou. Èske si m met yon soulye bòs, si m met yon soulye bòs oswa m met yon lòt Gucci, kisa w panse k ap pi move? Mwen m pi renmen bòs la wi. Ou fin pale, ou fin pale Sann. Bòs met bòs. Ou fin pale Sann. Ou fin pale Sann. Pa bezwen di anyen ankò Sann. Bòs ret bòs. E pa blòf non. Egzakteman, soulye a lasèt bòs. On ti bòs wi. Ou fini wi. Bòs met bòs. Egzakteman. Bòs met bòs. Ou konprann frè m? Bòs se bòs li mete frè m. Ou konprann frè m? Monchè mèsi anpil frè m. Monchè, monchè m renmen kontni w yo, m renmen gade w, m renmen tande w, sou tout aspè nèt, sou pwendvi lavi, fanm, sosyal, politik, sou tout pwen yo nèt, sou abiye, sou jan ayisyen pa renmen onore moun. Ki kote w ye maestro? Mwen New Jersey, Etazini. Èske w gen papye? Ah, ou konnen, timoun Biden nou ye. Ah, si w te gen papye m t ap envite w nan match. M t ap envite w nan match Real Madrid Barcelone. Paske se yon nèg ou ka ede, ou ka ede yon miltimilyonè ki pral chita nan mitan pil bilyonè, milyonè. Sa vle di m te sipoze ba w love la back, bro. Pou m te ba w love sa back, m ta pral mete w chita nan mitan nèg yo tou, men malerezman, depi m di w li a se fini, ke tout sa m fè nan lavi m kont mwen, wi. Non, nou konnen, nou konnen, nou konnen. Malerezman, Sann, e timoun Biden nou ye, ou konprann, ekri m, ekri m. Kou fini, ekri m frè m, ekri m sou WhatsApp. Non, e pa sou WhatsApp. Ok. Ok, ok, no problem. Sou Instagram wi, Sann. Yes. Ou wè sa m fè la, Sann? Sa m fè la pral fè w pi renmen m, menn, paske w pral di kèt mesye. Misye se yon nèg ki tande, menn. Sa vle di, bon, m renmen misye plis. Men menm, ah, menm, bon. Konesan jan m sot ba l, pa ta sipoze reyaji konsa. Paske yon nèg a lajan, l te gen dwa pa tande pran konsèy. Men menm met nan tèt mwen la, w al di m egare m ye, sa m konnen, sa m panse. M ta pito mouri, bro. Bro, mwen rankontre moun ki bilyonè ki pa konn sa pou yo fè ak kòb, epi m wè ki ti erè moun sa ap fè devan m. Sa vle di, yon moun pa janm twò gran, moun pa janm twò rich pou aprann. Ou tande sa m di w, frè m? Exactement. Sa rele love is love. Fè la tout jèn jan m sot ba yo ta sipoze pran egzanp. Paske nan lavi ou pa janm twò gran, ou pa janm twò piti pou w aprann. Ou konprann? Love is love. Oh, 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 sa ou mèt fè sa? Ou mèt fè sa? Sa mwen ba w dwa pou fè sa. Ou mèt fè sa. Maestro. Yes. Maestro. M bay bous mwen non men. Ou mèt fè sa, maestro. Depi m di w mèt fè sa, ou mèt fè sa. Hein? Non. Bon, maestro pa m fin pale cheri. Enben, pil pil love, mwen renmen sa e monchè, fè yo kòmanse pale toujou. Fè yo still kontinye pale. Anpil respè pou ou, love is love, ok cheri. Love is love, bye. M pran sa a kè, sa w fè la, m apresye l wi papa. Ok, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Anpil love. Yes. Red, red. Bon moun yo, prezidan vin chache m anba a la, mesye m pa ka twò rete.